sa nan men nou, baz. Frè m, peye m non, men. Ki bagay peye w sa, menm? Mesye, sa n ap fè m nan la l pa bon. Mwen menm m p ap janm antre nan bagay sa. Wè bagay sa non. Pa fè vyolans, pa fè vyolans. Wè bagay sa nou antre ladan nan, nou pa gen dwa fè plis jou. 6 mwa, 1 an. Asepte Kris kòm sovè. Ti ba yo netwaye pou moun vin fè pou mache. Fòk Bondye wè sa n fè a, mwen menm m p ap janm antre nan bagay sa. Se lavi m ap chèche, m ap chèche lavi. Bondye wè sa n fè m nan, mwen menm m p ap janm antre nan gang. Pase gang nan e pa anyen. 6 mwa, moun ki nan gang e 6 mwa l fè 1 an. Li pa fè plis jou ke sa. 1 an, 6 mwa. Salut mademoiselle. Se fanm pa m pou l ye. Enben ale non. Fanm pa w pou l ye, ale. Madmwazèl! M kwè m pa deranje w. Pa vrèman, sa depan de sa w pral di a. W ap pase m, w ap pase la, m santi w ban m anpil pwoblèm, m rele w, m wè w pa tande, m pa konn poukisa. Ki pwoblèm m ba ou konsa? Ban m prenon pa m, se Non, nan moman sa pa gen bay lamen. Wa poukisa? M kwè bon non pa m se lajan malè, se nèg ki gen plis lajan nan. Oh! Gen lajan malè! Nèg ki plis gen lajan nan cheri. E vre? Epi w pa sanble sa non. Ban m di w, ou pa kwè w wè sa se lè w ansanm avè m m kwè ou gen pou wè sa. E vre? M pa kwè sa ditou. Ban m di w, m gen pou m achte machin pou ou, m gen pou m achte tout bagay. Oh! Yon fanm tankou m te ka anvi gen w. Ankò. Ou pa gen lòt pawòl anvi di toujou? Ou bèl anpil, ma chérie. Mèsi. M konn sa. M anvi pote w sou do m. Pote m. Èske w panse w ka pote m? M prè, cheri. Si ou menm ou ka pote fanm sa a? M ka pote w, m ka retounen. M pa rete kwè sa. Ou pa kwè sa? Non. Ban m yon chans. Wè kisa m ka fè. M pa rete kwè sa. M anvi gen yon revèy. M pa kwè m ka ba w chans lan kounya. Petèt yon lòt lè. Pou kounya non. Ebyen m pa rete non. Ale. Yon lòt fwa n ap wè. M ap gen w kanmenm, ou pa gen bat kò w. Se mwen menm lajan malè. E sa m di w la, ou pa gen bat kò w, m ap gen w kanmenm. E nan de pla men m ou gen pou vin chita. E sa m di w la. M kwè lòt zanmi m nan di m pa bon, m ap demontre zanmi m nan m ap bon. Kèt men, nèg a mete m kanpe depi talè a men nan bon pye bra men, so m pa menm konn zòn nan menm men. Nèg a di l ap vini, dat m gentan fin pase dil sa la men, so ban m rele misye tande papa men, kèt men. Epi si lapolis ap pase la m ap cho tou papa. Kèt, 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 kèt. Kèt nimewo sa men, fucking nimewo men. Ok, ok. Yo, sa k ap fèt men? Epa w fin mete m kanpe nan yon bra men epi depi talè m ap tann ou poko vini papa. Yo, bagay la pa fèt konsa tande frè m. Yo, m gentan fini papa, m fini men. So m kanpe anba pye bwa la m ap tann ou la men. Yeah, li nan valiz la monchè. Monchè misye pa ban m anpil non baz, 150 mil dola ameriken misye ban mwen papa. A bon 150 mil dola nèg a ban mwen men. Si te ban m plis m pa t ap di w. Yeah, misye di l ap voye 200 mil lan ba ou lòt semèn baz. Ebyen ok baz, paske m cho la, m cho men vini rapid baz, m cho anba pye bwa la men. Ay m pral deplase apre 2 minit la ankò, oubyen tou si w pa vini m ap tcheke m lakay mwen ok baz. Yeah yon fwa men. Ya pa gen pwoblèm, pa gen le chwa baz, n ap pale. Yo fucking nèg men, depi talè m kanpe nan yon ban pye bwa. Ah, ou pa bon monchè. Pa vin bay bagay, ou pa bon monchè. Pa bon, F nou rele. Kisa l di w? Se sa m di w la, menm si l pako ban m yon bon bagay non, m gen espwa. Li ba w randevou? Wi, li ban m randevou wi. Randevou. E lajan malè. N ap tann. E lajan malè ou konnen. Ou konnen se mwen ki gen plis kòb. Se sa m di w la. Pwogram li ye tou wi frè. Se pwogram li ye, an nou fè l. Ok, bagay yo pa bon pou mwen non menn. M ta rele nèg yo la menn, depi lòt jou m pa wè yo, m pa pase nan baz menm. M ta fè la menn. Pandan m ap di sa menn, gad ke nèg yo rele m wi. Chet. Yo, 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 sa k gen la, bòs mwen? Sa k ap fèt menm, sa k regle, man? Tout bagay anfòm, man, nou poze. Kòman n ap vire la, man? Ah, lari a pa gen anyen menm non, patwon. Eh, epi nou menm m ta pral tcheke la, eh, mesye. Ki bò la? E ou konnen m kanpe bò lakay yon patnè m la, man. Ah, ok. Nou tou pre la, n ap rive sou ou. Ah, enben ok. Depi w vire nan kafou ki anfas lakay la, w ap jwenn mwen. Sa pa gen pwoblèm, n ap rive nan la. Ya, m ap tann ou kounya. Oui, oui, Doudou. Yo, ya. Yo, Luca. Luca. Ya, oui. Familia, ¿está bien? Muy bien, sí, muy bien, gracias. Qué bueno. En la casa, sí. Ya. Yo, familia, está bien. Tranquilo. Ah, bueno. Luca. Pero llévala con Luca nomás. Ya. Muchas gracias. Gracias, gracias. Vale, vale. Sí, gracias. Chao. Chao, chao. Mèsi Bondye. Wè, menm blan bon moun. Lè Ayisyen jwenn ou la, gade. Bondye ap ede m kanmenm. Ale depi m kòmanse la, m poko fini. Bondye ap ede m kanmenm. Frè m, poze. Sa pase, frè m? Fè efò non, poze. Frè m, mi pye a li ye. E pa Ayisyen w ye? Nou Ayisyen m ye, sa k genyen, frè? Mi pye a, mi pye a, li menm, e chan li ye, frè m. Sa vle di nou menm, sa vle di travay nou pa ka chache, nou pa ka chache pou n fè menm? Sa e pa travay li ye, frè m. Kot travay la? Sa e pa travay m ap travay la? An kounye a pou kite peyi w se ou vin la se sa w vin fè? Ou pa netwaye bagay epi w? Oh non m pa janm fè sa mwen. Anben, bon e travay m ap travay monchè. Channè e pa travay li ye, e pa yon djòb li ye, e pa kòb m ap antre. Ki wont sa menm? Si m chèche travay m pa jwenn, m jwenn sa pou m anmize m, e pa travay li ye? Valè travay ki genyen, ki genyen wa ou te ka la nan Santa Isabel, gen valè travay k ap bay moun travay la, ki konstriksyon, e sa w vin fè nan lari a fè? Ah monchè, bon se ladann malèz, se ladann malèz. M nan malèz ladann pou m travay. Monchè, monchè, an mòd moun yo, kòm lavi pa janm di w. Enben lavi pa di w sa k ta di se Ayisyen ki te ka. Chè, kenbe sa nan men w, venn, frè m, gade, ou pa wè m ap mande nan lari, ou pa wè m ap mande nan lari a. Vin pran bagay ou a, tande frè m. Se, gade lavi sa, lavi p ap di w non, gade Ayisyen k ap imilye Ayisyen parèy yo. Aa, si m te ka wè Ayisyen, Ayisyen parèy mwen k ap imilye m jounen jodi a. Men m ap fè sa la, nèg la di konsa, sa pa yon djòb. Kisa? Si l te wè m t ap brake zam sou moun, fouye moun. Nèg yo resi rele m menn. Nèg yo la. Nèg yo fin. Oh, oh, patwon. Sa k gen la, mesye? Ou pa anfòm, wi. Men bòs la, wi. Lajan malè a, wi. Bon, deja konn. Pa gen anyen menm non, patwon. Nou sot nan lari a, pa gen anyen menm non. Jodi a pa bon pou mwen menm non, menm. Pa gen bwason, menm nou menm nou pa jwenn anyen nan lari a menm. Bagay yo gen pou l bon. Sa m di w, bagay yo gen pou l bon, pa gen bat kò. Depi wè bòs la ba nou espwa la, bagay yo gen pou l bon. Paske m gen pou m achte machin ba nou tout. E sa m di w, m gen pou m met bagay nan men nou. E sa m di w. Sou machin nou pral vire tout. M gen pou m gen kontwòl tout ti brik la. Fè w konfyans wi bòs la. Apre sa, sa w regle menm? Ah non men, nèg atè a la menn. Nèg pa, blan anyen serye, anyen serye, bagay yo pa bon menm. Konnen lavi p ap di w men ou pa konn kote. Non, lavi p ap di w vre. Nou menm nou poko fè anyen, nou pa manje maten an la tou non. Paske lari a kòmanse dwòl la. Bagay la kòmanse pa bon pou nou la wi patwon. Ebyen sa n ap fè menm? Sa pa pran anpil tan, sa pa pran anpil tan. An semèn, an semèn kraze sa ap pase, lè fini nou tout ap pral gen bagay nan men nou. N ap fè, n ap fè, kontinye, n ap kontinye. Sa n ap gade la. Sa w ap fè pi bagay, sesi, sela, fè grimas bagay. Ayisyen sa yo. Dènye tou, dènye tou. Sa ki rive mwen? Kòman yo leve non menm Ayiti? Di m, di m, kòman yo leve non? Kòman yo leve, di m non, kòman yo leve non menm lè yo te Ayiti? Di m kòman yo leve non menm? Talè, ban m poze w kesyon granmoun. Ou rekonèt mwen? M pa rekonèt ou, men m se yon granmoun. Men m gen pitit ki pi wo, ki nan laj ou. Ban m di w yon bagay, ou pa ka ap pase m w ap joure, mwen m ap pase m granmoun, ou ta di m sa li fè a, mwen m ta reponn ou, m ta byen pale avè w. Pale ou wè kèk pwoblèm gen m w ap joure, kisa w genyen menm? Di m, mesye, sa w genyen? Monchè, on vye chany m wè k kanpe deyò a la. On vye Ayisyen la. Nèg ki vin vòlè Chili, ki bezwen fouye moun. Nèg la kanpe l ap vin di konsa, o si m men soulye bay, men bay pye m fre konsa, nèg la ap mande pou soulye. On vye chany ou jwenn? L ap vòlè bagay moun deyò a? Gen bagay moun l ap vòlè, jan m wè l la la, li sanble, li pit sanble vòlè. Ban m di w yon bagay ti gason. Èske w wè se vòlè l ap vòlè bagay moun oswa se travay l ap travay? A mwen m pa konnen, jan m wè l la, e tankou vòlè l ap vòlè la. Ban m di w yon bagay. Nan lari a chita. Ou vin isi, sa w vin fè? Pa la ou vin chache? M ap travay wi, granparan. W ap travay, pa gen pwoblèm. Li menm l ap travay tou, pa vre? Kot travay la? Sa m wè l ap fè a la? E pa se ou li wè l ap netwaye dèyè a, pa vre? Ban m di w yon bagay pitit mwen. Wè isi, nan peyi Chili ou wè la. On nèg ou mèt jwenn yon moun ki pran w, li di w, e pitit mwen, m ap ba w al netwaye kaka chen sa yo pou mwen. Fè l, paske ou kite peyi w. Si Ayiti te bon, ou pa t ap vin. Sa m di w la serye pitit mwen. Ban m di w, non, ou gen dwa pa vle fè l. Mwen menm, pa gen sa m jwenn m p ap fè l, paske mwen menm, m kite madanm, m kite pitit. Non, jan m wè la la menm jan avè l la, nou sanble menm jan vre, w ap fè l. Ah bon? Ou mèt di sa w vle. Paske mwen menm, m pase laj ou, paske gen tèt bagay ou ka di, m pa m ap mache pa ou, paske jan m wè la, ou sanble yon timoun, e Ayiti se moun ki pran move kout ponya. Sa misye di m konsa bagay? E la m gen, e la m gen randevou a misye pou m pa wè misye menn. M pa di w konsa e pa tout moun pou mete nan game nan menn. Ah sa misye ap di m nan bagay li menm? Sa misye, yo! E travay w ap travay avè m. Ya m konprann men gen yon bagay n ap jere lè n ap jere de bagay patwon, gon bagay pou wè. Pran m telefòn nan m rele misye, pran m telefòn nan. Oh men, oh. Fè rapid, fè rapid men. Salzo k ap rele w, Salzo. Salzo ak gen. Poze w, poze w. E pa mwen k ba w jan w bay mwen poze w. Ou mèt poze w. M ba w fon dil mwen poze w. Pa gen rapò w ap pede rele m pa di sa. Poze w. Men misye pote bagay la? Yo, wè si misye pa vini, m ap tire misye. Non, men pa gen pwoblèm non si w ka tire l. Non monchè, m pa ka nan dil ansanm avèk on nèg menn. Misye fin di m e la l ap vin, l ap ret tann mwen kot misye. Ban m rele misye, ban m rele misye, ban m rele, m poko bezwen pale, ban m rele misye. E, lè fini tou, yon patwon ye, gon jan pou pale avè ti malere sa yo, bagay sa yo. Nèg sa yo konsa yo ye, frè m. Depi w kòmanse fè dil avè yo. Sal sa yo, kote misye sere la? Se kèk kou pa yo mwen Ayiti. Non. E ban m di w bagay, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Ou wè nèg ap travay, pa vre? Ou pran l w ap vekse l, w ap joure l, w ap pale tenten. Di m wè. Nou menm lè nou vin isi nan Chili, nou pa t konn benyen Ayiti. Nou pa t konn fè achte bagay pou nou bay tèt nou. Se asfalt nou konn lave tèt nou asfalt. Pou al jwenn bagay 1000 pèso, 2000 pèso, nou bay koulye a nou te do nou jwet. Koulye a tankou ki bagay sa k sou ou a, sa k sou ou la, sa k sou ou la, sa k sou ou la. Nèg k ap netwaye sou li a, li pi wo pase w wi. Li pi wo pase w. W ap joure granmoun ap di se vòlè l ye, nou menm. Li bon pase m, pase avè w li ye. Gade yo de nèg sal ansanm. Pa gen pwoblèm, sa k mwen. Jou pa jou vin. On jou kanmenm, nèg k ap netwaye sou li a, se mesye la avè w al travay. Son machin ta kraze w devan. Machin ap kraze w, pa gen pwoblèm pitit mwen. Tonnè boule m. Ayiti w te ye m pa t fout manje w. Gade eta ti gason an non. Gade mache li. Tankou ti vòlè l ap di nèg la vòlè. M pral sa k ap pale deyò a. Mesye wo, gad yon peyi ki dat. Peyi ki dat fè moun pa respekte moun. Yo an gran, depi afè 1000 pèso yo an gran. Jèn gason chili, konprann yo ka di sa tout granmoun. Pou nèg la di w machin kraze wi, m pa manyen kòb pou yon moun Ayiti. Bagay sesi. E a kilè map vini kounya baz? Qué lo que pasa, hermano? Oh, gad misye ap pale español sou mwen men. Español men. M pa nan pale español, ayisyen mwen ye men. Lo que pasa, no entiendo nada de lo que está diciendo. Yo ayisyen m ye, m pa nan pale español, ou konnen mwen se ayisyen m ye, m pap janm trayi lang mwen an. ¿Y qué sé yo que tú eres haitiano? Yo no soy haitiano, soy colombiano. Mwen ayisyen m ye, m pa Ayisyen mwen ye. Oye, ninguna culpa, dime, ¿qué pasa? ¿De qué quiere hablar conmigo? ¿Qué quiere decirme? Dime, cuéntame. Sácate la mano. Oh. Cheke pa gon nouvèl menm. De qué? Sa k gen la, pa, sa k gen la? Kòman misye ap pale espanyòl menm? Misye ayisyen, misye ap pale espanyòl menm. Lè ou pa konn kote ou soti menm. Yo kanpe la menm, ou pa pral lekòl la. Ou pa pral lekòl la. Mesye, mesye, mesye. Kanpe la. Mesye, frè nou ye mesye. Ap frè misye pou mwen menn. Frè nou ye mesye. Frè misye pou mwen menn. Oh. Frè misye pou mwen menn. Oh. Pran tout bagay. Oh shit. Epi misye ap pale espanyòl menn. Granparan, granparan. Silans. San souke kò. Yo, frè nou ye baz. Frè nou ye men. Silans dja. Yo, frè nou ye men. Kòmanse tire sa pou mwen la. Yo, mesye, mesye. Tire sa pou mwen oh. Mesye, ba, ba, misye ap bat kò l menn. Mesye. Yo. E tout ti bagay sou men. Mesye, pa mande m padon, mesye. Non, mesye, pa. Mesye, valiz la pa ladan li menn. Ti bagay, misye ap pran, m ap pale avè l, misye ap pran pòz li pale. Mesye, ayisyen nou ye menn. Mesye, ayisyen nou ye. Fuck, man. Sa pòz bèl, wi. Sa pa ti bòs sa la menn. Kèt menn. Kèt menn, non nèg pa konn chèn nan menn. Gad on kaka mesye. Se valiz la ki bon ladan li menn. Kèt m cho nan peyi sa la menn. Sa pa ti bòs sa la menn. Kèt menn. E fi sa k ap fout greden nan tèt mwen la vye chyen sa menn. Sa ki m te fout li kèk kout pye la menn. Kèt menn. Sa pa ti bòs sa la menn. Kèt m cho wi menn. Nèg yo fout mwen kou wi menn, ba la boule menn. M pa ka rete la non, si nèg yo kwaze avè m la ankò. Se fò m ta rele bòs la, e kèt nèg yo pran telefòn nan menn. Yo pran telefòn mwen menn. Se 400 pèsòn nèg yo kite pou mwen m al lakay mwen wi menn. M oblije ale. Peyi timoun, bagay radòt. Oh oh gad de tenten men yo dim telefòn map rele a li deyò sèvis yo gad de men gad de shit mesye men gad de radòt men kot misye men genlè pa men e la misye dim men la misye dim konsa poum vin kanpe vin tann li men men m rele misye m paka jwenn li gad de shit mesye men. Kòman m pa bwoche a? Non si w pa netwaye penis. Fò w byen pale a moun lè w ap travay pitit mwen, e pa ou k ap bwose. Mande moun nan si l pa netwaye bagay pye. A men ok, padon patwon. Soti m pa bwose a, m t ap di w ak sa m ap bwose dan m nan, m pa ka bwose nan lari pitit mwen, m sot lakay mwen, m ap bwose lakay mwen. A men ok, padon papi, padon. A, maten an la m netwaye, m pa ka nan fè kòve ban netwaye ankò. M ka bay li pou ou, m ap fè yon ti netwaye l pou ou. A e granmoun ou ye fò w parèt fre, ou wè. Ey, ban m di w yon bagay, se ou k ap netwaye bay pye a? Wi mwen, wi mwen, wi. O Bondye. Pitit mwen ban m di w yon bagay, m kontre yon jenn gason, yon enpav. Ki jwenn mwen la, li make m dega, e li make m dega pou ou tou. A men misye fèt sot vekse m la, ou konprann la. Kòman l joure a? Imilyasyon, men non sa pa ka fè nou dekouraje nan lavi a, ou konprann. Misye joure m la, misye di pou machin kraze wi. Li di m chany menm jan avè w. Mwen m pa gen pwoblèm chany. Ayiti m soti lavi m chany nan Chili. M gen pitit mwen lòt bò, m gen tout bagay pou m regle. Ou gen pitit Ayiti ou gen madanm ou? Non m pa gen madanm Ayiti frè. Ban m di w yon bagay pitit mwen. Ou wè misye joure w la, ou mèt poze w pitit mwen. W ap trase yon egzanp pou li kanmenm. On jou se li menm k ap travay avè w. Mwen m p ap netwaye, m p ap netwaye, se m te netwaye maten an m soti, m a wè djòl li dekale, ou pa gen pè pou li. Li nèf, li nèf pitit mwen. Ok, ok, pè a, avan sa ou asèpte Kris kòm sovè w? Bon, Kris la m poko pran l non, men yo pale m pou li, yo pale m de li anpil. M gen pou m pran Kris. Pandan w ap pale avè m nan la, ban m tou ba w yon ti konsèy ka bon pou ou. Asèpte Kris kòm sovè w. Se nan li ki gen lavi. Ok pitit. Se li ki kòm avoka w lè w nan pwoblèm. Se li ki jij ou tou, ki ka plede pou ou. Ok pitit. Dèfwa w ap dòmi, ou nan konba, se Bondye k ap libere w. Ou konprann sa m di w la? Paske yon moman sa yon moun ka viv san Kris, men yon lè w prale, w ale san Kris, w ap egrèt anpil. Ou pral pase yon move vi. M ap gentan pran tout bagay anvan m mouri. Dakò. M pa konn si m ap mouri. M ap gentan pran Kris la. E kòb sa ou jete atè a? Oh! Monchè, pè a se misye ki voye kòb sa atè a la, mwen m pa bezwen kòb sa. Jenn gason an wi. N ap sere le kamen chimen, bagay yo pa fèt konsa frè. Moun nèg la ansanm avè l nou li ye. Si nou kite l, monchè, l p ap janm bon, n ap rele misye. Ok, al pale avè l, m ap ret tann ou la. N ap rele nèg la devan, fò w tande sa nèg la di, men. Fòk ou tande sa nèg la di, men si nou pa fè sa, monchè, l p ap janm bon. Li p ap janm bon. Telefòn nan ap sone, telefòn nan ap sone. Misye poko janm pran apèl la toujou non. Yo, yo! Sa k gen la bòs? Nou anfòm wi. Gade, nou apèn jwenn yon bwas la men. Gen bagay, gen bagay. Just, kibò w ye la, kibò w ye la? M te di misye sa, m te di misye se yon 2 semèn nou bay, apre sa n ap Bò lakay ou ye? Ebyen, n ap tcheke w, n ap tcheke w. Nou pa ba w lè a, paske gen bagay men, n ap tcheke w nan nenpòt lè, n ap antre lakay, n ap antre sou ou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ya, respè. N ap tou lage nou wi. N ale men. Ban m di w. Nou pa pale avè tout kòb la devan miche, n ap pale avè yon ti moso lè fini sa k tonbe an de miche se sa nou fè nan lari a. Wi nou p ap janm kite l menm, nou p ap janm kite l pou li frè. Bagay kaka menm. Ki bagay kaka sa frè? Ki te kòb la nan frigo li voye oubyen ou te netwaye pou li? Non m pa netwaye, li di èske se sa m chwazi fè plen lòt travay e se yon travay m ap. Oh Bondye, ban m di w yon bagay piti, mwen lari sa. Ou mèt konnen, w ap netwaye soulye, w ap lave machin. So, wè nenpòt sa w vin isi, ou mèt pran yon blan dlo al netwaye kaka chen nan bòt li, fè l pitit mwen. Paske si Ayiti te bon, ou pa t ap vin la. Ou wè peyi nou eta l ap kraze, vye politisyen. Yo fin fè nou vote yo, epi yo kraze peyi a nan men nou. Yo pran nou, ba nou zam, lòt se mennen pou n al nan geto, n ap fè yon seri de bagay. Ban m di w la, jèn gason an pèdi, se pa youn nan yo ki t ap touye moun nan gwo mòn, anba gwo mòn yo, bagay sa yo. Yo lage yo isi, y ap bat pou yo se ka fo bandi. Ban m di w la. Pa okipe pyès moun, fè sa w ap fè a byen pitit mwen. An m di w la, wè kòb la m ba l yon bagay. Pran l, wè kòb sa pitit mwen, pa manje l. Sere l mete yon kote. Chak benefis ou fè, mete, m pa konn konbyen benefis ou fè nan jounen an. Mete 100 pèso sou li, 100 pèso. On jou kanmenm w ap jwenn misye kanmenm. W ap vini k ap mande nan lari, w ap ba li, w ap di zanmi, ou te ban m 2000 pèso on jou te voye ban m m pran l, gon granmoun te ban m konsèy. Enben, men m ba w plis ke 2000 pèso a. Men yon machin yon jou, w ap wè misye ap siye ak ou kanmenm. Mwen menm m ap ba w 5000 met sou li, m ap ba w 5000 met sou li, degaje w pitit mwen, yon jou, m a kontan yon jou m a di ke mwen m se yon sèvitè Bondye, m kontan jan w pale avè m e ou ban m bon konsèy. M kontan, e m ta renmen w asèpte Kris kòm sovè. Non, pitit mwen, bagay Kris la li gen pou l fèt, m ap fè l, m ap gentan fè l. Mwen menm kote m ye a la, Bondye gen yon plan pou mwen. M pa konn ki plan. Ou menm ou pa konn ki plan, m pa konn ki plan. Men, Bondye gen pou l gen yon plan pou mwen. Paske m sipoze ret nan liy nan. Al deplase la yon lòt moun ka vin pran liy nan la epi m pèdi sa Bondye ta pral ban mwen an. Pitit mwen, yon bagay, sa w ap fè a kwè nan li. Kwè nan li. E m gen kwayans nan Bondye. Enben pa gen pwoblèm pitit mwen. Mwen menm m p ap ka tèlman ret la paske m gen bagay m pral fè, m sot kay yon konpè m la, m pral pran yon ti bouyi la pou m manje. Ou konnen mwen tèlman ki isi, m pa gen madanm. Sa m di w la, m swete w pou konsèy sa m di w la, pa janm dezespere nan sa w ap fè nan lavi a, tande. Paske lavi jodi, se lavi demen. Lavi demen, lavi yon lòt kote. Sa m di w la, lavi p ap janm di w pitit mwen. Sa m di w la. Pa janm dezespere nan sa w ap kwè nan sa w ap fè nan pitit mwen. Dakò papi. Pase bòn joune. Ou menm tou m byen kontan pa janm. E m ap priye pou ou pou asèpte Kris kòm sovè. Pa gen pwoblèm pitit mwen. On jou m ap pase nan kòm avè w. Dakò. Pa gen pwoblèm pitit mwen. Bon chwa w ap fè se w asèpte Kris kòm sovè w. Pa gen pwoblèm pitit mwen. M ap vin fè sa. Dakò papi. Pase bòn joune. Dakò. Syèk. Ah wè. Gad on granmoun k ap ban m konsèy. E vagabon an, l ap ban m vye konsèy pou m kite djòb la. Epi wè granmoun nan ap enterese m pou m ret. Nan lavi sa gen bon moun. E fò yon moun pran konsèy nan lavi sa. Si w pa pran konsèy, ou pap ka rive. Paske ou pa dwe gen tèt di. Wè m pran kòm granmoun m pran kòb la. M pran l. M pral lakay mwen avè l m pran l. Men pou jounen an la, m prale. Pase, m pral pi devan m pa konn kote m pral jwenn yon lòt bagay. Bondye! Se ou k bay, se ou k bay. M gen di la nèg a mouchè, e avèk misye m konn fè di. Men di a menm. Yo, balon, balon, balon frè. Yo, kanpe la. Kenbe mwen, kenbe mwen. Dat ou mete m kanpe la menn, ou di m la pou m vin tann ou. M gen nenpòt 30 minit m ap tann ou la frè m. Sa k gen menm? Sa k gen, sa k gen, sa k gen, sa m te ba w jere a, sa k gen, sa k tonbe frè? Patron, se pa fòt mwen non. W ap wè menm jou m te fin rele w la, m te di w m te anba, m te anba m ap ret tann ou an. Epi. E pa misye ap tranble pawòl yo menn, yo menn. Se pa tranble non, m poko fin pale, m poko fin pale, m poko fin pale. Epi, lè m rive. Gade m, gade m, gade m pou pale avè m. Gade m, avè m w ap pale, w ap pale a men w bay, w ap pale avè m. M rive anba mòn nan, lè m rive anba mòn nan epi. Se la jenn gason an kenbe lòt la, detripe l nan lari a pou lòt la fè jan l. A li menm ou pa konn sa l ap fè isi. De dwa si wè se nan bagay moun l ap voye, paske yo di m gen Ayisyen isi k ap vòlè telefòn tout kote. Alò e ka nan lajan w la tou. Monchè, lavi sa a, wè m pale ti jennonm nan. Si wè l pa pran tèt li, Menm li menm ankò ka tounen vin bal zam pou lal vòlè, pou l fè seri de bagay. Mwen m pale si l pa pran tèt li dwòp pal. Paske nèg isi gen anpil ladan yo, lè wè y ap mache toutouni yo nan lari, yo mete gwo chèn nan kou yo, o yo se bredjenn, yo se bred. Mwen m pap di misye anyen, m pale l m bay konsèy, yon jou m ta rele l ankò m ap bay menm ti konsèy la ankò, sa l ap fè a mete l nan tèt ou byen. Pa okipe pyès nèg k ap pale tenten. Franchman, jenn gason sa tonnè kraze m, si ta rete m poudriye l, pandan m fin pale la m poudriye l. Wè m t ap simen kout. Vin avèk kaka lontan. Apre chak moun. Konnen m pa konn sak peyi a. Gen de patnè ki kenbe m, yo kenbe m. Wè menm telefòn yo, apre mwen ka. Mwen sa pa gen. Nèg yo pran valiz avèk tout sa. Sa k se fè la, se mesye? Talè, nèg yo pran valiz. Yo pran valiz la avèk tout telefòn. Yo, ban m di w, e pa di m bò fè a. Atann, kot zam nan? Yo, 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 pase la, pase la. Man, misye dèyè mwen. Èske pa di m, èske pa di m ba misye fè a? Sa w genyen?